Mes frères et sœurs, amis dans le Seigneur, mwen salye nou dans le précieux nom de Jésus, li menm ki gen tout pouvwa. Nou di Bondye mèsi le fait que nou dòmi, nou leve, men se yon gras, se yon benediksyon. A chak fwa ke nou gen opòtinite sa, fòk nou kapab di Bondye mèsi, mèsi pou grandè l, sa l ye, sa l fè, e sa l ap kontinye fè. Alò nou konnen vwa sa deja, epi nou konnen non sa tou. Se frè pa nou, frè Jean Marie, li menm ki toujou vini avèk méditation de la parole de Dieu de lundi à vendredi. Jodi a, ki se dezyèm sòti nou pou semèn nan, se avèk anpil kè kontan, plezi, lanmou pou nou kapab vini avèk méditation de la parole de Dieu. Ou menm ki fè lapè avèk Kris deja, se youn nan pi gwo bagay ke ou kapab fè nan lavi w, paske mond lan, olye pou mond lan te kapab vin pi bon, men se mal l ap vin pi mal, e toutotan ke ou wè e mal l ap vin pi mal, mwen vin di w aswè a, ebyen ou pa bezwen fè kè w sote, paske sa a te pale, li te di, lè w wè la fin du monde ap rive, ap gen anpil bagay k ap pase, kote ke gason ap viv avèk gason parèy yo, fi ap viv avèk fi parèy yo, gè, lagè pral toupatou, ebyen, nou kòmanse wè anpil, anpil, anpil bagay, sa vle di ke mond lan li menm, li gen pou l pran fen. Pou anpil moun, yo konprann ke y ap rete fè, ebyen, tout pwason sale yo sou tè a, ebyen, Bondye li menm, li gen yon lè pou l di ke l ap retounen, lè Jezi Kris li menm li retounen, fè yon fason pou l kapab jwenn ou, ebyen, ou menm pou w kapab efektivman di, efektivman, o Bondye, mèsi paske ou te ban m lavi ki p ap janm fini an. Tit meditasyon nou aswè a, n ap rete, wè, tande byen wi, n ap rete lan lamantasyon. Le Saint-Esprit de Dieu di m kontinye pale lan lamantasyon pou eta peyi Dayiti. Li di m kontinye pale lan lamantasyon, lan Lamantasyon 5 an, lan vèsè, nou te kapab di ke lan vèsè 17 la, tit meditasyon an se pèp la mande gras. Se pou twazyèm fwa nou genyen, ebyen, menm tit sa a, ki se pèp la mande gras, lan Lamantasyon 5 an, vèsè 17, ki di pawòl sa a: Nou malad lan fon kè nou, nou pa ka wè tèlman n ap kriye. Vèsè 18 la di konsa ke, paske nonm Siyon an tounen, mòn Siyon an tounen savann, se bèt lan bwa ase ki rete la. Parole du Seigneur. Céleste Père en Jésus-Christ, nou di w mèsi Seigneur Dieu, mèsi pou konpasyon w, mèsi pou grandè w, mèsi paske se ou menm ki konn fè gras. Nou di w mèsi paske ou fè nou konnen fòk nou vin di w, ebyen, pou nou fè nou gras Seigneur Dieu. E frè Jean Marie, an etan ayisyen, Seigneur Dieu, nan kalite, nan fason ke nou wè, efektivman, jan peyi a li menm li fini, kote ke gen de seri de kote, Seigneur Dieu, ebyen, pye bwa ap leve nan kay yo, Seigneur, pa gen moun ki vini, ki kapab rete lakay yo, Seigneur Dieu. O, gen tout bagay yo nan Labib la, wi, Seigneur. Nou di w mèsi pou sa, mèsi pou kalite an travay ke ou menm ou fè atravè sèvitè w, atravè chak grenn nan sèvant, yo menm k ap milite nan levanjil la. Wi, nou konnen peyi Dayiti, pami peyi ki pi pòv nan mond lan, nou se youn ladann, Senyè Dye. Di yon mo pou nou menm, Senyè Dye. Nou konnen nou gen anpil richès, nou konnen nou gen anpil moun ki gen konesans, Senyè Dye. Lè yo lakay yo, yo pa ka wè sa pou yo fè avèk peyi a, men imedyatman yo vwayaje, Senyè Dye, yo wè kòman l ye, Senyè. Peyi a tounen dezè, kote ke se bèt k ap viv lan zòn yo, bwa, e nou wè ke kote ke pye bwa leve lan kay yo, Senyè Dye. O, n ap mande w pou kapab di yon mo pou nou menm, Senyè Dye. Nou vin mande w gras pou peyi Dayiti, Senyè. Nou leve lanmen w, Senyè Dye. Beni meditasyon an, beni chak grenn moun ki pral tande meditasyon sa a. Beni frè Jean Marie, ou menm ki konn abitye beni l, w ap kontinye beni l. M pa priye w an kalite de moun ki bon, ki jis, men m priye w se nan presye non de Jezi, à lui seul soit la gloire, l'honneur au siècle des siècles. Amen. Wi, mes frères et sœurs, amis dans le Seigneur, mwen retounen salye nou dans le précieux nom de Jésus li menm ki gen tout pouvwa. Jan nou di an, sa fè twazyèm fwa, sa fè dezyèm fwa, padon, ke jodi a nou vini ansanm avèk, ebyen, tit meditasyon sa ki se, Ayiti mande gras, pèp la mande gras, e se lan Lamantasyon 5, apati de vèsè premye pou jiska rive lan vèsè 22. Jodi a, nou sot fè, nou fè lekti a pou ou lan vèsè 17 ansanm avèk vèsè 18, men sa pa di anyen ke ou menm pou w pa efektivman, ebyen, li tout chapit la, wa wè kisa lesyèl li menm li pote pou ou menm. Di konsa ke nou malad lan fon kè nou, nou pa ka wè tèlman n ap kriye. E nou konnen ke gen anpil moun efektivman yo malad jis lan fon kè yo, paske nou pa kapab ankò. Peyi a pa kapab, chak jou ou tande yon moun nan mouri, chak jou ou tande moun ap mouri pou granmesi, ou wè se menm Ayisyen k ap goumen avèk Ayisyen, ou wè se menm Ayisyen k ap touye Ayisyen. Se pa yon lòt nasyon ki vini, ki vin di ke ok, pa gen pwoblèm Ayiti, ou fè twòp bagay, mwen menm m ap mete w deyò, mwen menm m ap pran w, men non, se menm pwòp Ayisyen an yo itilize pou ke yo kapab fè nou sa. Labib montre nou efektivman, ebyen, men sa ki pase lòske w se yon pèp ki pa gen idantite, lòske w se yon pèp ki pa vle chache Bondye, ebyen, w ap wè jan de bagay sa yo, yo menm y ap rive w, ebyen, se konsa ke l ye. Dans le verset 18, li di konsa ke, paske non mòn Siyon an tounen an savann. An nou ta di ke Ayiti tounen savann. Ayiti tounen savann, se bèt lan bwa ase ki rete la. Se bèt lan bwa senpleman ki rete la. Si w ta pran de seri de zòn, zòn sa yo tèlman pa genyen moun ki rete ladan yo, se bèt ki rete la senpleman. Se bèt ki rete la senpleman, mes frères et sœurs. Si nou ta pran menm Kafou Fèy, de mwa de novanm pou rive jis kounye a la n ap pale a la, moun pa antann pou yo retounen lakay yo, sa fè 1. Yo pa dakò pou yo retounen lakay yo paske yo pè. Ebyen, se bèt k ap dòmi lan kay sa a. Ebyen, lari a, se chen k ap banbile ladan l, pa gen moun k ap di chen retire kò w la. Ebyen, se nan sitiyasyon sa a ke peyi nou an li menm li vin tonbe. Paske gen yon gwoup moun ki dakò pou yo kapab di ke ann al mete moun sa yo deyò kote yo ye a, yo pa sipoze la. Ebyen, jodi a, se nan sitiyasyon sa a peyi Dayiti li menm li tonbe. Labib ki kenbe lan menm lan pa nan banm manti. E tout sa k ap pase nan peyi Dayiti la, nou jwenn li anndan Bib sa a la. Nou jwenn li nan Lamantasyon. Nou pral jwenn, nou ka jwenn li lòt kote ankò, mes frères et sœurs. Men Bondye te kanalize m depi dimanch pou l kapab fè m wè sa, pou jiska rive jodi a la. O, mwen di Bondye mèsi. Mwen di Bondye mèsi paske si se pa t li menm pou m te kapab tonbe sou li menm, ebyen, pou m te kapab tonbe sou sa, m t ap rete, m ap pede goumen, m ap pede joure, m ap pede fè nenpòt kòlè ansanm avèk tèt mwen, men se ta pral pou granmesi. Men ou menm, Senyè, ou wa pou toutan, w ap gouvènen joukan sa kaba. Poukisa w lage nou pou, poukisa w lage nou pou tout tan sa a? Genlè nou p ap janm sonje w, nou p ap janm sonje nou ankò. Genlè ou p ap janm sonje nou ankò. Bondye p ap janm pa sonje nou. L ap toujou sonje nou. Bondye ap toujou sonje nou paske nou se kreyati li, nou se pitit li. Moun ki konvèti, ki batize, se yo menm ki se pitit Bondye. Men sa ke ki pa konvèti, ki pa batize, se kreyati de Dye ke nou ye. Li fè plan ni pou moun ki pa pitit li yo, li fè plan pou sa ki pitit li yo. Asireman, moun ki se pitit li yo, y ap manje grenn jizye an Jezi, Bondye, Lesentespri. Men gen anpil moun yo menm yo prefere se bagay materyèl ke yo vle manje, yo pa vle pou yo kapab genyen lavi ki p ap janm fini an. Depi yo pa ka manje, yo pa ka bwè, yo gen pwoblèm. Bondye pa fonksyone konsa, mes frères et sœurs. Bondye li menm, ou pa kapab rete pou di ke w ap sèvi Bondye pou wè anyen pa janm gen moun ki pèsekite w. Ebyen, m vin fè w konnen ke, ebyen, fòk ke peyi sa, jan ke te gen jèn ki te fèt 3 jou, jou apre tranblemanntè a, kote tout peyi a nèt t ap jene, yo te fè 3 jou nou t ap jene, moun ki bòkò, moun ki pran pwen ka ougan, yo bliye pwen an, moun ki masonlòj, yo tout te nan jèn nan. Men apre sa, nou retounen nan menm salte a ankò, ebyen, men kote l vin mennen nou, paske apati de 2010, nou te gen opòtinite pou nou te fè peyi sa a respire yon lòt jan, apati de non Jezi Kris ki t ap, ebyen, lonmen, Jezi sove m, Jezi sove m, se sèl non sa a ki te nan bouch tout moun. Apre tranblemanntè a te fin pase, epi tout ti sekous yo ankò, replik yo, depi gen replik la, tout moun ap rele, Way! Jezi sove m! Tout kote w pase, ebyen, se sa ke w t ap tande. Ebyen, jodi a, men nan ki sitiyasyon ke nou ye, lefèt ke nou pa respekte Bondye, nou ya n ap mande Bondye, èske l p ap, kilè, èske l p ap janm chonje nou ankò? Wi, Senyè a, li menm, l ap chonje nou. Kòman w fè pou Bondye pa janm chonje nou an? Men se avèk nou menm pou nou kapab bliye tout sa ke nou te konn fè, bliye tout sa ke nou te konn di. Ebyen, aji byen ansanm avèk frè nou, avèk sè nou. Nan sa Ayiti ye la, se ipokrizi a, se ògèy la, se anvi a, se tout sa ki mete peyi a kote l ye la. E se dwa mwen, se wòl mwen an etan sèvitè de Dye, ou menm, se pa plen plenyen pou ap plenyen avèk lòt moun, se pou nou priye pou peyi sa. Wi, nou konnen tout pwoblèm ki gen ladan l, o alelouya, men Bondye li menm, li mete w la pou kapab priye pou peyi a. Pwofesi a li la fò l akonpli, men fòk ou ap travay, fò ou toujou ap pèsevere nan lapriyè. Lè w lapriyè, ou pa lapriyè pou kont, pou di w kont sa ke Bondye, sa Bondye di k ap rive a. Paske lè w lapriyè, ou lapriyè pou nanm ou, ou lapriyè pou sa chanje nan area kote w ye a, nan peyi kote w ap viv la. Ou pa ka ap viv nan yon peyi epi tou pa priye pou peyi a. Kèlkeswa peyi a, li te mèt te Santo Domingo, li te mèt nenpòt kote. Lontan m te konn di ke mwen menm m pa nan afè peyi Sendomeng, men lè le Sentespri vin anba, vin gade, vin ap viv lan ou menm, ou pa ka di jan de bagay sa yo ankò. Ou pa ka di ke ou pa vle wè Santo Domingo, ou pa ka di sa. Ou pa ka di ou pa vle wè Sendomeng, pa di jan de bagay sa yo. Pa di ou pa vle wè Etazini, non. Piga w di w pa vle wè Lafrans, malgre tout sa yo fè, yo kraze peyi w ansanm avèk menm pwòp moun nan peyi w. Men ou menm ki se kretyen, Bondye pa vle w di pou di ke w pa vle, ou pa vle wè. Prefere w di yo kraze peyi a, men pa di ke w pa vle wè yo. Li pa rantre nan langaj evanjelik, li pa rantre nan langaj moun k ap sèvi Bondye. Moun k ap sèvi Bondye pa ka nan di ke yo pa vle wè, y ap kraze brize. Non! Fòk ke nou gen yon langaj ki pou moutre ke nou se kretyen. Kretyen pa fonksyone menm jan ansanm avèk lemond. Ou menm ki se kretyen, efektivman peyi a nan sitiyasyon difisil, nou vin mande Bondye gras pou peyi sa. Wè kèlkeswa fason an, ede yon lòt moun priye, di Bondye fè nou gras, moun ki gen 65 an, moun ki gen 70 an, ki fè 40 an, ki fè 30 an, ki fè 35 an, ki fè 25 an ap travay di lan New York, o alelouya, ebyen moun sa yo, yo menm yo pa gen opòtinite pou yo kapab tounen lakay yo, malgre gwo efò ke yo fè, yo kapab bati kay yo pou yo kapab, lòske yo pral pran retrèt yo, pou yo kapab chita lakay yo, pou yo bwè yon bon ti kafe, pou y ap respire yon bon lè, pou y ap manje manje ki pa gen pwodui chimik ladan l. Moun sa yo retounen nan fredi a ankò, yo retounen nan chalè Florida, yo retounen nan presyon, kote pitit ap derespekte yo, kote anpil moun pa respekte yo paske yo pa ka travay. Men se sa peyi a tounen. Nou vin mande gras, gras pou peyi a Senyè Dye, paske gen anpil timoun, ti fi kòm ti gason, yo menm, yo nan anpil bagay ki pa sa, yon pakèt timoun, Senyè Dye, y ap fè de seri de bagay ke yo pa dwe fè, yon pakèt gouvènman, Senyè Dye, yo otorize pou ti fi tounen ti gason, yo otorize pou ti gason tounen ti fi. Se yon peyi, se yon mond ki fini! Men ou menm ki se Bondye ki pa janm chanje, n ap mande w pou w kapab di yon mo. Di yon mo pou peyi Dayiti, di yon mo pou lemond. Ke Bondye nan amou l, nan fidelite l, nan grandè l, li kapab beni nou, pa sèlman nou menm, men nou menm avèk tout fanmi nou. Pase yon ekselan nwit dans le précieux nom de Jésus, li menm ki gen tout pouvwa. Babay tout moun, n ap pale demen si Dye ve. Bonne nuit dans le Seigneur.